Coucou mes cuistots, kòman nou ye tout moun? Jodi a mwen tèlman kontan pou mwen retwouve nou. Se sa k fè mwen di, ah, poukisa m pa pataje ti resèt sa ansanm avèk moun yo? Epi tou m di, bon, ban m fè l. Jan nou wè l lan, mwen kòmanse ap prepare ti afè m, ti piman dous mwen, ti zonyon m, ti mori m. Guys, m panse m te gen mori, se lè m al gade m wè m pa gen mori. Epi tou m di, m pa kite l gaspiye, m p ap fè l konsa. M jis mete l. Epi jan nou wè l lan, se ti zonyon, ti piman dous, ti piman pike, ti ten a pèsi, e ti epis, epis pile, pwawo lay, tou senpleman. Nou pa nan ekstravagans nou menm. Epi, m ap jis kòmanse mete ti chodyè m byen klere, ti lwil mwen. Epi answit, pou m ajoute ti zonyon m, paske w konnen fò l fri. Guys, m pa manje magi, se sa k fè. M tyen aske m met ti zonyon fri ladan l pou l ba l yon ti gou espesyal. M pa konn si n konn pran sant zonyon k ap fri. Se bon. Donk, se sa fè m mete l ti mori a, ti epis la, epi apre sa, pou m ajoute ti pwa m. Epis lan pa bezwen boule, ni l pa bezwen twò fri. La m ajoute ti pwa m. E apre sa, pou m al ajoute lòt bagay yo. Guys, m ap pwofite di nou ke m kontan anpil paske m wè m gen 250 abòne. Se yon gran eksplwa paske lè m te kòmanse, m pa t genyen l. E m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl lan, chak grenn moun k ap like videyo sa. Guys, m ap ban nou astis. Lè n ap fè diri kole nou, bat pou n mete sèl nan pwa. Mete tout ti epis ou depi w pral fri pwa w. Si w kite pwa a fri konsa oubyen w pa fri l ditou, ou p ap gon pwa k ap soti gou. Jan nou wè a, m ajoute ti poud zonyon, m ajoute poud zonyon kiri epi yon ti pwav epi m bwase l. Epi m pral met ti ji kokoye a la. Ayisyen nou ye, nou konnen n pa ka pase nou de sa. Fòk nou mete l kanmenm. Epi la, m ajoute piman dous yo, lòt detay yo epi m pral mete l fri. Wè la, apre sa, goute pwa w, w ap wè se bon ou ka manje l konsa. Li fini, epi nou pral ajoute rès dlo a paske se diri n pral kuit. Si se pwa n t ap kuit, ou te ka kite l konsa. Brèf, n ajoute dlo pwa nou, n ajoute rès ji kokoye nou, epi n kite l bouyi. Men, se pa sèl sa n t ap fè, nou pral prepare legim nou, ok? Kale ti berejèn, guys. Ti berejèn sa m wè m gen, m di, ah, m p ap fè sòs, ban m fè legim berejèn mwen. San vyann. On fait avec les moyens du bord. Antretan, guys, dlo diri m bouyi. Nou wè, nou wè ouragan an? Goudou, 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 goudou. Ok, la m pral goute. Le goût de ça. Lè m goute dlo diri a, m epate, m pa t panse l t ap gou konsa. E m ajoute diri m, nou konnen n pa ka bwase l, sinon l ap fè boul. Epi, m pral jis kite l bouyi. Brèf. Pa bliye, timoun, pou nou like videyo a. Epi, la m pral rache, kontinye preparasyon legim mwen. Diri m ap bouyi, m ap prepare legim mwen. Ok, la diri m prèske chèch, bon wi, chèch. Epi, m pral toufe l. La, m ap montre nou byen kòman li ye. Wè la, menm lè l gen ti dlo sou li, li chèch. Si w al kite l, l ap boule, si l a gwo volim. Li chèch epi m ap jis al toufe l. Avan tou, m pral fè yon ti tès pou mwen wè èske li kuit, èske si m toufe l, l ap rive kuit. Epi, ya, wi, li bon. Menm jan nou wè l ye a la, li pa pat, li byen grennen, li pa fin, li pa kraze nèt. Donk, nan toufe a, l ap tou kuit. E la, mwen pral rache ti chou m pou mwen prepare legim mwen. Ok, se pa gran choz, se yo m te genyen, jan m di an, se avè yo m ap fonksyone, ok, m pa t menm al nan mache, etsetera. Epi, guys, m pral prepare ti legim mwen. Ok, m ap ajoute ti chou m e answit, preparasyon marinad lan. Epi, tou senpleman, pwawo, lay, ti lwil la, ti sèl la, epi yon ti sòs soja. Epi, on bwas sa! On bwas, on bwas, on bwas. Epi, on ajoute. M ajoute ti berejèn mwen ke m rache, answit ti chou a, epi baton chokola, yon ti ji kokoye. La, li pral byen gou, byen santi bon e byen kuit avèk ti ji sa. Yon ti woulad. Epi la, mete l kuit. Guys, legim mwen gentan kuit wi, franchman. E pa ti vitès. Epi, m ap jis pile legim mwen. Epi, apre sa, nou ok. Nou pa manke anyen. La, m pral ajoute ti pat, ti tomat mwen, ti zonyon m. Epi, m ap kite tomat mwen byen fri. Mwen, mwen renmen lè tomat mwen byen fri pou l detache. Ok, pou pwa detache. M ajoute ti bout zonyon sa. Epi, m ap ajoute yon ti paprika pou l ba l bon ti koulè. E apre, yon ti kiri. Epi, m ap kite l kouvri pou l byen fri. E answit, pou m ajoute ti dlo a, ti dlo legim nan. M te ajoute yon lòt ti dlo ankò epi m kite l byen bouyi pou l byen redui, byen gou. San magi, san vyann, se te bon guys, se te vrèman bon. M ajoute ti legim mwen, epi m ap jis bwase l. Ok, m pral bwase l, epi pou m kite l byen bouyi. Guys, m ap ban nou astis pou legim nou. Mwen, se apre plizyè eksperyans ke m rive konprann ke lè w ap fè legim, depi l genyen ti dlo sa ladan l, fòk ti aske dlo a fin seche pou gen yon legim ki vrèman, kòman m ka di sa, ki pate, ki vrèman kole, vwala, pou legim nan kole, pou tout legim yo, pou yo melanje ansanm militon avèk ti gou espesyal ke l gen berejèn nan, franchman. Pou wè gen ti grit, toutan legim nan pa fè ti grate, pa grate boule a non, pa kite l boule, ou poko gen legim, ok. Donk fò kite l byen seche pou legim ou byen kole, byen pate, pou l pa gen ankenn dlo, pou l pa gen gou frèt, ok guys. Donk se, epi w ap gen yon legim ki reyisi. La, m ap fè montaj de pla m. Bon, m pa konn sa m di an si l bon. Ok, m ap ajoute ti legim mwen. Gade figi diri a pou nou wè. Diri a byen grennen, byen sèk e byen gou. Ok, m te gen ti bètrav sa, m jis rache l an peti de ti dekorasyon sa. Guys, èske nou rann nou kont ke m mete tapi an san m pa rann mwen kont e tapi an gen tout koulè ki nan manje a oubyen manje a gen tout koulè ki nan tapi a? Franchman, se te epatan. Regardez-moi la couleur du ou de la légume. Ti diri an, ti bètrav la, waw, le décor de ça. Franchman, timoun, manje a te reyisi e dekò lan tou te reyisi, waw, un coup de maître. Ya, franchman, n'est-ce pas beau? Di m si manje a pa bèl, e m garanti nou ke l gou. Nou mèt ban m nòt nan kòmantè yo, konbyen n ap ban mwen sou 10, mes amours? Konbyen nou panse manje sa a vo? Ok, donk, se konsa m te reyalize ti diri a. Epi, m pral bay Bebe goute. Epi, li ap goute ti legim nan an premye. E apre, ti diri a, regardez-moi le riz, Ebe te regale l. Guys, mèsi anpil paske nou gade videyo a. Like, pataje, epi abòne avèk chanèl la pou plis videyo. Bye bye, m renmen nou anpil.